E mezanmi wi, se vre gen anpil Ayisyèn ki vin Sendomeng, se nan bouzen yo lage. Sa pa gen dout ladan l. Rezon ki fè sa rive, se paske lè yo vin isit la la, yo pa vini, gen ki pa vini a papye, yo ilegal, yo pa konn pale espanyòl, yo pa gen metye, yo pa konn li, yo pa konn fè yon pakèt bagay. Sa se yon rezon ki konn koz moun sa lage nan bouzen lè l vin isit la. Dezyèm koz ki konn fè sa, fanm nan gen dwa gen paspò, viza li legal, li antre isit la. Men kote l desann nan se nan yon zòn touristik li desann kay yon zanmi. E zanmi sa, li menm l ap anfèmen kay 15, 20 mil, 10 mil pesos, 12 mil pesos pa mwa. Zanmi sa kisa l fè? Se bò plaj la l ale l poste. Ok? Zanmi sa kisa l fè? Li menm se debouye l ap debouye. Atansyon! Avan tout choz fò nou konnen. E moun nan lè l soti Ayiti se pa vle l ta vle vin fè bouzen nan Sendomeng. Se egzijans lavi Sendomeng ki koz li fè bouzen. Ok? Ki koz ti mesye yo lage nan masisi. Paske fò w peye kay chak mwa pa gen krèk nan sa. Depi w pa peye kay la, w ap tande yo vin toca la puerta. Hola mole, qué pasó, qué lo que dime. Konsa l ye. Ok? Paske a figi mèt kay la te resevwa w la, se pa ak figi sa l ap vin mande w touche. Lè w wè yon jou, 2 jou, 3 jou, oubyen lè w ap kouri sou plizyè jou, ou poko janm ka di l anyen. Pa gen bagay konsa isit sa la. Se nan peyi nou. Lè w wè nou pa peye kay la, nou chita byen di anndan kay moun nan, epi lè mèt kay la vini, nou pare kò nou ak tout lame fanmi nou, nou vin joure l, nou vle bat li sou tèt kay la. Oubyen nou moute nan mòn, nou fè l bliye kay la. Pa gen sa bò isit la, tande. Donk, se rezon primè sa yo ki koz lè nou wè yon fanm oubyen yon gason soti Ayiti, li vin Sendomeng, li gen 95 pousan chans, bon, èske m pral egzajere, li gen, bon, gen 90 pousan chans pou l tonbe nan bouzen, pou l tonbe nan masisi, pou l tonbe nan move zafè. Se rezon sa yo ki koz sa. Se pa paske moun nan te soti nan peyi l avèk bòn volonte pou l vin fè salte isit, men se paske reyalite isit la koz li fè l. Paske reyalite isit la pa gen rans ladan l. Ayiti ou ka jwenn fanmi pou ba w manje, bò isit la pa gen fanmi ki pou ba w manje. Se travay pou travay, ok? Se travay pou travay. E travay pa fasil lè w pa pale lang nan. Travay pa fasil lè w pa gen papye. Travay pa fasil lè ou pa yon moun ki debouya. Ok, ou tande sa m di w? Donk se tout sa yo ki konbine ki koz ou wè moun nan lage nan move zafè, moun nan lage nan vi sal. Se pa paske se bòn volonte l te gen pou sa. Se sitiyasyon, jan moun yo konn di a, ki fè aksyon. Donk, yon moun, yon fi, yon gason, avan ke ou antre Sendomeng pou vin viv, chache konnen ki bò w ap dòmi, chache konnen ki sa w pral fè, chache konnen ki sa w p ap fè. Chache konnen kòman ou pral fonksyone pou w reyisi. Chache konnen ki travay oubyen ki biznis w ap vin fè isit la. Paske si w vini nan lendi, madi, mèkredi, jedi, lòt semèn moun nan p ap dakò anndan kay li a, pou w pa di kisa w ap regle, pou w pa di kisa w ap fè, paske li menm li gen bil pou l peye. Se pa mechan l mechan non. Se paske bil la fòk li peye l. Ou menm tou anndan kay la w ap viv fòk ou peye bil la. E sesi isit la, lè w wè moun nan fèmen kay, depi avan mèt kay la lwe w kay, li vin ak tout avoka l, li di w konbyen moun ou genyen Molina? Ou di l tan moun, tan moun, tan moun. Atansyon, le jou l wè yon figi diferan antre nan kay la, l ap vin poze kesyon pou l mande, ki moun moun sa a ye? Sa l ye pou ou? Konbyen tan l ap fè? Ou vin ak yon lòt moun, se pa sa k te gen nan kontra a. Gen moun, gen, w ap, ou ka jwenn dominiken pwopriyetè kay ki toleran, ki pa okipe w, ki kite sa pase, gen ki pa toleran, imedyatman l ap rele avoka kay la, epi kounye a l ap bay la, l ap remèt ou l deposito yo, epi l ap mande w kay li. Paske l pa t gen kontra milyon moun avè w, li te gen kontra 2 moun, 3 moun avè w, se sa k te siyen sou papye a. Donk sispann kritike yon moun ou wè k ap viv isit, si w wè w ta rele l pou w di l w ap vin fè 2 jou lakay li, ou wè l pa dakò, pa kritike l. Paske lè l t ap anfèmen kay la, te gentan gen yon kontra k pase. Li di l gen 2 moun, li menm pitit li oubyen li menm mari l. Donk ou menm si w vini, fòk ou ka di l pou konbyen tan ou vini. Epi li menm pou l ka di mèt kay la pou konbyen tan w la. Paske depi w fè jou a depase, mèt kay la ap poze l kesyon. E kay nan Sendomeng pa fasil. Lè mèt kay la poze l kesyon, li menm fò l ka reponn. Oke? Donk jan nou panse pwosesis yo ye nan peyi nou an, se pa konsa yo ye bò isit la. Yo nètman diferan. Ou te mèt anfèmen yon ti kay tòl isit sa la. Li gen avoka ladan l. Li gen tout bagay ekri sou papye ladan l. Ok? E sa m te gen pou m di nou.